sa se yon mango fil, yo fè yon grèf ladann li vin ba w mango pennsik. Oh, brother! Ki aksyon enfimè w ap ban m la, brother? What? Tòg pa keyi sitwon non, papa. Kisa l ap vini tòg pa keyi sitwon? Wè sitwon, wè, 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 non pye mango m, l ap vini tòg pa keyi sitwon. Brother, m te byen bezwen w la tou. Ò gen pou di m ou te byen bezwen m nan. Brother, poze, ban m sekou. Èske w te konnen birthday avèk fèt pa vle di menm bagay la? Kòman? Sa pou sa vin eksplike m la menm? Kòman birthday avèk fèt pa vle di menm bagay la, frè? Ou pa ka sot kote w soti kounya w ap vini brother, w ap vini di m birthday avèk fèt pa vle di menm bagay. Kite m eksplike w. Kisa w, ok, eksplike m ti bidjè. Eksplike m ti bidjè. Brother, sa ka rive on moun. Pa manyen m frè, m ap fout ou kout fyèl nan figi w, pa manyen m. Pa manyen m. Brother, sa ka rive on moun ap fè on fèt, men l pa birthday. Sa ka rive tou, on moun ap fè on birthday, men l pa fèt, brother. Kisa? Ay, sa, bagay sa. Mesye, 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 eskize m wi, Chachou. On bagay m vin eksplike w la. Pandan m sou Facebook la, m wè on pòs ki di, si w ta jwenn 50 dola ameriken pou touye on bozan. Brother, e pa w tire m, brother. Oh! Chachou, e pa w tire nèg la menm. M te gentan wè pòs la deja e misye m potko jwenn. Oh! Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman.